Maten an m leve la, se yon sèl bagay ke m te vle fè, m te vle manje yon mayi moulen avèk aransò. E dabitid, m konnen depi m bezwen bagay sa yo, se kote Douk la m ale, nan Estimé Café, ki nan Kolonyal la. Sa se my favorite breakfast place. E la ke m toujou ale, m toujou ale hangout avèk mesye yo, epi se la m al pran ti breakfast mwen. So maten an m ale la, m te deside ale, so m ale pou kont mwen. Jan nou wè m nan la guys, mayo m sou mwen, m pa menm fè cheve m ni bab mwen, epi bout pantalon m, sandal mwen, epi m debake. Lè m rive, Douk te la ansanm avèk frè l la, bèl resepsyon kòm dabitid. Epi se Douk ki sèvi mwen, se di m Paulin sa w vle. Li di m mayi moulen an gentan fini, m di waw, m vin twò ta, se m parèt vè zòt 1 è edmi yo. Yo fèmen plas la a 3 zè. So, misye deside di mwen li gen grits, epi m di a men ban m yon ti grits avèk aransò. Which is ke misye fè l pou mwen vre. Men lè dimanch, dimanch se bèl anbyans ki lòt bò a, nan Estimé Café nan Kolonyal la. E ke gen yon DJ, konprann, DJ Kenny, misye la, misye toujou ap voye tout kalite mizik. So, dabitid, lè w pa vin lè dimanch, mizik ki jwe se mizik ayisyen sèlman. Men lè dimanch, lè gen yon DJ la, misye jwe tout hit yo nèt. Epi lè Duke pote grits sa pou mwen, grits sa te toujou bon. Sèl sa sèlman m te manke se yon bon zaboka. Pwochèn fwa m pwale lòt bò a, m ap make sure ke m mache avèk tout zaboka m, paske ti mayi moulen m avèk aransò, ò ti grits mwen avèk aransò, ò ze m avèk aransò, sa se bagay ke m toujou jwenn lè m al lòt bò a, kote Estimé Café a. Youn nan bagay tou se brenn yo ak on bottle, so m pa t reyèlman, m pa yon nèg ki bwè anpil, so dèfwa m pa t gen moun avè m pou m te ale, pou m te pote bottle, so dèfwa sa pa t reyèlman yon big deal, men m bwè kafe epi m manje. Epi lè m fini, m vizite, w konprann, ou ka gade plis sa.